Pandan n ap vini konsa, gon bakòp boy ki fè nou konsa. Fòs k ap ede nou nan zòn nan ki fè jodi a nou te ka sanble yon bagay, men jodi a l mete nou deyò. Li boule tout kay nan zòn nan, nou pa gen fòs ankò. Ti grenn bagay nou jwenn yo, nou oblije pran yo. Èske gen moun ki mouri? Anpil moun ki mouri bò isit la. Ou gen moun ki mouri nan fanmi w? Non, m pa gen moun mouri nan fanmi m, men tout vwazinay mwen yo e fanmi m yo ye wi. Men nou wè w ap bote, ou te gentan gen yon kote? M pako gen kote, m pral kanpe yon kote non la. Paske m pap ka kite bagay yo andedan. Si m kite yo, yo boule, èske m ap gen lajan pou m achte yo ankò? Kòman chyen an te konn sèvi nan zòn nan? Men kòman chyen an te konn sèvi? Li te konn sèvi avè nou, li met timoun lekòl pou nou, li ede nou si nou grangou, l ba nou manje. Kòmsi kounye a li fè, depi nou gon timoun grangou nou di al kay chyen an, chyen an ba nou kòb, chyen an ba nou manje, li fè tout bagay pou nou, li ede nou. Menm lè nou pa t gen rad li achte, menm lè nou pa t gen sandal li ba nou. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke li te konn ap maltrete nou. Non, chen mechan pa konn maltrete nou. Tande, tande kesyon an. Li te konn ap maltrete nou, ap tiye nou, li te konn fèmen lekòl, li te konn fèmen mache. Ban nou sa, ban nou detay sa yo. Non, li pa konn fèmen mache, e pa vòlè li ye, se ede l ap ede nou. E ba nou l ap ba nou lè l wè nou ap mouri, li ede nou. Li Pè Lebren te pran zòn nan deja, kounye a l vin mete nou deyò nan, li vin met Pè Lebren deyò nan zòn nan, li vin di pou nou chita zòn nan, se zòn nou li ye. Men kounye a li tounen avèk gwo ranfò l, nou pa ka ret ladan l ankò, nou oblije sòti. Men chen mechan se yon papa l ye pou nou. Ki dega nèg Pè Lebren sa yo konn fè konsa? Ki dega yo konn fè kwa? Yo vyole timoun, yo fè tout bagay, yo vòlè, yo kase kay ou, yo boule kay ou, yo fè tout bagay nan kay la. Men poukisa nou pa rete akonpanye chen mechan? Nou pa ka rete paske li menm li pa gen ase fòs. Si l te jwenn ase fòs avè l ki pou te ede li, ki pou te fè jodi a nou te kanpe, paske lè yo antre sou li, se moun yo touye, se sa k fè nou retire kò nou. Men si tout fwa li vin gen kontwòl zòn nan, tout bagay vin kalm, n ap retounen? N ap retounen vin jwenn li paske se yon papa li ye pou nou, nou p ap kite l pou kò li. N ap rantre avè li, se nou k pou fè l gen moun nan fòs la, nan andedan an ki pou ede nou. E se fanmi chen mechan w ye? M pa fanmi chen mechan, men se papa l ye pou mwen. Nou wè gen anpil kay ki boule, kiyès ki boule kay sa yo? Gen anpil kay yo di k boule. Anpil kay ki boule, se nèg Pè Lebrun mennen yo ki vin boule tout kay bò isi. Ki jou sa pase? Ki jou sa pase? Sa pase lendi a. Yo boule machin nou, yo boule tout afè nou. Nou a de men balan, nou pa gen anyen ankò. Kisa n ap mande otorite yo pou vin fè pou nou? N ap mande otorite yo pou yo ede nou paske nou pa kapab, nou pa ka ret nan lari, nou pa ka dòmi nan lari, nou pa ka dòmi nan legliz, nou pa ka dòmi sou yon plas. Se yon kote pou otorite yo vin fè pou nou, pou nou ka antre nan zòn nou. Depi yon 30 jou, kisa nou viv? Nou pa manje, nou kanpe yon kote, n ap bwè dlo. E gen anpil moun ki sòti kite zòn nan, ki kote yo ye? Nou pa konn ki kote yo ye, anpil moun se nan legliz, anpil moun se kanpe nan lari a, kanpe tout devan pòs, kote yo ka pran yon fòs, se la yo kanpe, yo pa ka antre ankò. Gen anpil gason k mouri? Gen anpil gason k mouri. Èske lè yo rantre, kisa yo di nou? Lè yo rantre, kisa yo di nou? Yo di nou yo vin touye nou, e tchwe yo vin tchwe moun pou yo ale, se yo menm sèlman ki mèt peyi a, peyi a pa gen mèt ankò. E ki Pè Lebrun nou pa ka viv avè l? Nou pa ka viv avè l. Bon non pou n ap viv avè l. Bon l ap koupe tèt nou, l ap touye nou, l ap vòlè afè nou, nou pa ka viv avè l. Nou pa konn granmoun, nou pa konn timoun. Timoun nan te met fit fèt jodi a, yo touye l. Yo pa gen pitye pou pyès moun. Nasyon moun sa yo monchè, m pa konn kote yo soti. Nou t ap viv byen alèz, nou dòmi lè nou vle, nou leve lè nou vle, nou mache lè nou vle, nou li kon katrè, nou pral pran sonde. Kounye a, nèg sa yo èske nou kapab ankò? Se kòmsi se nan yon vil nou t ap viv, se kòmsi se nan yon lapè nou t ap viv, se kòmsi pa ti tan nou t ap viv wout tè a la, se kòmsi se tankou lòt bò nou t ap viv. Paske pa t gen vòlè k ap anmède nou, men depi nèg sa yo vin antre la, e nan strès w ap viv. Mezanmi nou mande pou leta otorite di yon mo pou nou, paske nou pa kapab, bagay yo rèd pou nou. Nou blije kòm se kouri n ap kouri, anpil moun ap kouri yo pa konn kote yo prale. Gen kouri nan lari yo kanpe, y ap mande silvouplè ban nou kote pou nou dòmi. Fè nou kado kòb. Fè nou kado 25 goud. Bon mwen menm, m ap sot jis bon repo sou moun ki fè nou kado 100 goud pou nou 4 la pou nou peye machin. nou pa genyen. Pase depi nèg sa yo antre, brize yo vin brize, moun yo vin tiye. Yo tire moun, yo touye anpil moun tankou grenn lapli. Se tou yo fouye pou yo mete yo. E kounya a, kòman sa ye? Èske nèg yo toujou ap tire sou nou? Non, yo fon ekate. Pase Bondye, yo fon ekate. Dèske Bondye fè chemen chan dèyè yo, chemen chan dèyè yo, dèyè yo, dèyè yo. Epi se konsa tou yo fon ti ekate tou piti. Men nou pa konn kote yo ye. E Bondye k ap pwoteje lavi chen an, nou pa konn sa. Konbyen jou nou gen n ap sibi tansyon sa a? Konbyen jou nou gen? Jodi a fè nou 13 jou. Nou gen 13 jou. Ou menm sitwayen, ou se moun zòn nan, èske ou gen anpil kay nan zòn nan, èske ou gen anpil machin? Kisa w gen nan zòn nan ou pèdi? Bon, mwen menm m gen 8 kay nan zòn nan. M gen 8 kay nan zòn nan. Aktyèlman yo boule 2 kay epi yo boule 4 machin pou mwen. Yo boule yon djip Kia, yo boule yon lòt djip Kia ankò, apre sa yo boule yon djip Toyota, apre sa yo boule yon oto Toyota ankò pou mwen. Konbyen kay yo boule pou ou? Yo boule 2 kay pou mwen. Yo boule 4 machin pou mwen. Di mwen, lè yo rantre nan zòn nan, ou menm ou pa mouri, di m kisa ou te fè? Bon, mwen menm, avèk entèlijans mwen, mwen menm se yon militè m ye. Mwen wè nèg, mwen te avè 2 nèg, aktyèlman yo tire 2 nèg yo sou do pye m, mwen menm, m di babay m ale. Mwen m kouri m ale. Men mwen menm, esansyèl m gen dwa di nou sa, m pa wè de byen yo k pèdi a, se sèl pou jeneral m an, pou wa m nan chyen mechan ki pwoteje nou, k ap pwoteje nou toujou. Paske men kounye a la, men m vin pran de twa grenn la, m ap debarase yon kay la, pou wè si m a sove de grenn bagay, paske m pa ret anyen ankò. Kibò w prale? Mwen menm, bon, m pa konn kote m prale paske m pa gen kay. M pa gen kay lòt kote. M gen 8 kay la. Fon ti pale nou de batay sa. Depi kilè l kòmanse, ou menm se moun zòn nan, kisa k vin pwodui batay sa? Bon, batay sa, sa k vin pwodui l, se vòlè. Se nèg yo, nèg Pè Lebren yo, ki bezwen vin vòlè. Ki bezwen vin vòlè, nou te fòme yon brigad, brigad la vin fòme, kouri dèyè yo, apre sa chen mechan vini, li vin pran mayèt la. Bon, pandan l pran mayèt la, m gen dwa di w, n ap viv kòmsi se nan lòt peyi n ap viv. Se nan lòt peyi n ap viv. Men jodi a la, yo kraze nou. Mwen menm, k ap pale avè w la aktyèlman, mwen m fini. Èske mache yo, èske mache yo fonksyone, lekòl, legliz? Di nou kòman zòn nan ap fonksyone la. Non, pa gen anyen k fonksyone. Paske jodi a fè nou 12 jou nou nan anba kout bal. Mwen menm k ap pale avè w la k sove pye m, se paske mwen menm, mwen pye m bon. Pye m bon ki fè m sove. Paske w se yon militè. Paske m se yon militè m sove paske gen 2 nèg ki mouri sou do pye m. Aktyèlman gen Simon, gen Rochnè k mouri sou do pye m. Nèg sa yo t ansanm avè m, m ap di yo tout kay se la tout byen m ye. Bon men kounye a menm m ap sòti m pa konn kote m prale. Mechan se papa nou ye, se li k ba nou manje. Èske nou konstate sa? Oh non! Chen an pa ka pran bal paske Bondye ap kouvri l. Tout, gade, tout nasyon, tout nasyon nèt ap kouvri l paske l pwoteje pèp la anpil. Misye ba nou manje, l ba nou bwè. Pa ka pale ankò. Mèsi. Peterson. Peterson. Non, ann antre non. Ann ale, ann ale, mesye, ann ale. Oh, ba mwen fini, ba mwen fini. Sa moun te byen konnen se ba yo fini. Dakò, e. Ou mèt pale. Wè, kò pè Lebren an ki antre sou nou, nou menm malere, mete nou deyò, boule kay. Mò, nou pa ka sipòte mò jiskaprezan, kochon k ap manje mò. La, nou menm n ap dòmi nan lari. Nou pa konn kote se te pou nou moute, se te pou nou desann. Fò nou ede nou. Nou pa konn kisa pou nou fè ankò, e nan lari n ap dòmi, sè nou t ap bat nou, pè Lebren ki mete nou nan sa. E ou menm kote ou pral la a? Mwen menm la nan lari a, m pa konn ki kote m prale. Pase m pa gon lòt kote m prale. Kay mwen boule, m kraze, tout rad mwen, vye pantalon m, bagay mwen yo pran tout. Men yo di m gen anpil moun ki mouri. Anpil moun ki mouri. Gen katè e kochon k ap manje, sa yo fouye tou mete yo. Sa gentan desose yo pa ka mete yo, yo rete kochon k ap banboche ladan yo. Aksyon sa pase ki lè? Aksyon sa pase dimanch. Men kisa w ap mande leta a? Men kisa m ap mande leta a? Mwen menm fò m ta jwenn yon kote m repoze m, paske m gen 5 timoun. Madanm mwen deyò, timoun mwen deyò. M pèdi 2 bòfrè. M gen yon bòfrè m ki tonbe la a. M gen youn ki tonbe la a. Li kite manman a 6 timoun, piti piti. E nou pa gen devan, nou pa gen dèyè. Men kot nèg sa yo kounye a? E nèg sa yo genlè ekate yo. Kiyès ki ekate yo? Bon, yo te nan batay. Gen lapolis ki te vin fè kèk mouvman. Yo genlè ekate yo, y al nan lòt kou, men yo di yo gen pou yo tounen. Ah, ok. Si yo tounen pou yo vin pran ti rès la, nou pa konn kisa n ap fè, kisa nou p ap fè. Dakò, mèsi. Se sou kont Leta nou ye. Yo mèt konn kisa y ap fè pou nou. Paske nou lage nan lari a. Kon yon zwazo. Anfòm. Depi kilè w ap viv nan peyi a? Mesye, pa pran m non, mesye. Pa pran m non. Konsa ou pa voye imaj ale pa voye. M menm konn kote m ye monchè. M pa rele nou kap fè bagay sa non. Kòm se yon ti jounalis jwèt mwen ye. Monchè, mwen kote m ap kote a la, se pa yon kote dirèk m di m prale. Pase m gen yon maladi entène lopital. Yè pou m pase nan mache kwa nan zòn sa a, afè wout Kwadèpè, pou m sot jis bò yo a pye, pou m al lopital la a pye jiskan pou m rive lopital San Fwontyè. Se mari m ki te fè aksidan depi 9 oktòb, li pa t janm ka travay. Mwen menm m a timoun yo, e mwen t ap fè ti bras pou m te fè ti brase nan lari pou m ba yo manje. M pa ka fè bras ankò. Vin pa gen bras nan lari pou fè. Kounya la, tande m ap mache avè yo la, m pa ka al jwenn malad la, malad la tou, Bondye fè te gen blan yo responsab li, men timoun yo e mwen ki responsab yo. Kounya m ap mache, men e pa bwote m ka bwote pou m al mete yon lòt kote, m pa gen kòb pou m al mete yo andeyò. Kounya e mache m ap mache, sa si Bondye fè m jwenn yon 50 goud. Bò lari m gen dwa pran yon pen m al pran yon soup. Men e pa bwote m ka bwote. Men la e kay ou li ye? Non, sa e kay mwen pi ba, a e kay vwazen. Kay ou boule nan zòn nan tou? Non, Bondye fè kay mwen pa gentan boule. E li pi ba, kòmsi yo pa gentan pase se nan yon ti riyèl, yo fè yon ti, bon e de twa kay ki kanpe nan zòn sa, kote m rete a. Men nou wè zòn nan vrèman paralize, men eksplike nou kijan nou te konn viv nan zòn nan. Non, depi wè jeneral Chen Mechan te pran zòn nan, tout moun t ap viv la alèz. Pa gen afè moun k ap pèdi bagay, ou mèt kite afè w dòmi atè a la demen maten pou vini pou jwenn li. Kounye a e pou kèt alèz la, e sa k fè moun kolonn nèg 400 mawozo yo vin anvayi sou nou. Nou pa ka viv konsa. Nou oblije rete. E depi kilè yo anvayi zòn nan la menm? Bon, lendi a, yo vin fè plis gwo delij, yo vin fè deja depi men epi depi dat yo ap bat avè yo. Se lendi a yo vin fè deja sou yo. Sa fè 11 jou. Jou yo vin fè. Bon, nou te gentan pi lwen, tandiske n ap avanse, nou konnen batay la prèske fini. Pou jan yo t ap fè a, yo vin fè yon ti fredi. Pou nou menm, nou konnen se bon yo pral bon. Epi se lè a yo vin anvayi kote tchwe tout moun lan. mare timoun, touye timoun, touye timoun, touye moun, moun fou, ki gen pitit. Moun nan te la menm si tèt li pa bon, men l ap chaje lavi bay pitit li. Kounye a tout timoun li lage atè. Moun nan mouri. Si nou pa, se pa Bondye te pou sove, konsève lavi nou avèk lavi chen an tou, nou tout t ap mouri nèt. Pa t ap gen moun nan lè sa menm. Yo te konn fè nou sa deja, bwote, kite lèl la blanch konsa. Ebyen depi chen an vin fè zòn nan vin bon an, yo y ap pare pou nou depi dat yo t ap pare pou nou men nou pa t konnen. Yo mal alèz kounye a. Lè nèg sa yo te antre nan zòn nan, kibò w te ye ou menm? Kot nou te ye? Kibò ou te ye ou menm, espesyalman ou menm? Kibò w te ye? Mwen menm lakay mwen, m te nan ti kay la la, m te pi ba dèyè kay sa. Kay sa e pou ou? Non, mèt kay sa pa la. Kounye a la, li te la men li te gentan retire kò l la. Kounye a, lè m vin sot nan ti kay la, m al rete pa deyò, kay yon lòt vwazin la ki poutèt malad la ki te avè m nan, m pa t ka ret ladan l. Pandan mwen m pral wè malad la, lè gade lòt fi a, yo vin fè l pi rèd, yo pa antre. Ok, dakò, mèsi. Kounye a ou pa gen anyen w ap mande leta a? Non, m pa gen anyen, m pa gen bagay nan men m, pa gen, paske mari m pa t ka travay, mwen m pa t gen yon bagay pou m vann. Menm e vye ti pèpè m t ap vann, yo pran kote m pa ka. Men sa k pase, kay ou a boule? Non, Bondye fè kay la pa boule. E li e pa dèyè do sa li ye, dlo chalè a deja pase devan l. Li gen lòt ti kote li boule. Men Bondye genlè te kouri pran ti, li wè m pa ka achte rad pou m bay timoun yo mete. Se vye pèpè yo m te gen anndan pou yo, li kouvri de kay la. Bonjou, bonswa, lemond, laprès pale e ekri, m ap redi nou ankò bonjou oubyen bonswa. M pa bezwen mande moun kote w ap tande m, kote w ap gade m tou. Sèlman m ap di nou, nou la. Nou la e nou la. E m ap di lemond, lanmò 100 jou, Pè Lebren, Ernst, Herby, Tekyomi, Madichon, Chilove, Dodo vin nan geto lakay nou. Yo boule, yo kraze. Si m ap imajine m plis ke 50 mò a 70 mò nèg yo fè pou nou. E tout sa yo tiye yo se inosan. Moun ki pa gen okenn rapò avè nou menm. Kòm lemond konnen e chèf la se sosyal l ap fè, pa gen vòlè, pa gen kidnapin, pa gen kadejak, pa gen vyòl. Ke dezas. Ou ka imajine, ou ka imajine yon zòn Chada, Kwadèmisyon, Bit Bwaye, Woutè, Santo, Bon Repo, dèyè simityè, anba rivyè a, e Bit Bwaye ankò. Yo, depi 2 zan, depi lè wa, chèf la, met vòlè sa yo deyò a, kidnaping fin nan blòk nou an. Vyòl, vyolans fin nan blòk nou an. Yo, m twouve sa tris. E dwòl. E vrèman dwòl wi. Kote vòlè, kidnapè, Pè Lebrun menm avèk lanmò 100 jou. Paske se alye yo ye. Vin met tout sa k gen nan zòn nan la. Yo, m twouve sa tris mesye. Ariel, Primati, sa dwòl wi. M santi sa dwòl wi. Sa dwòl wi. E m twouve l dwòl wi. Ou ka imajine w menn, yon timoun 1 an 2 zan nèg yo vini tiye l. Nou ka imajine yon chat yo tiye l menn. M ap mande w grenn bagay. Moun ki ba nèg yo sa yo bezwen an. Yo, mezanmi, Rosemena Petit Frère, Yves Léonard, Chariot Casimir. Nou ka imajine Pè Lebrun se nan skandal li fè baz li, ki se Chariot Casimir, e sou pretèks li ta pral depite ta komin Taba, Kòman Chayo Casimir, Leta ayisyen arete l kòm koupab, kòm konplis? Jodi a pou Chayo Casimir bay Pè Lebrun, Èmi, Ernst, te kèmi lakay li a, te tout masak sa yo nan zòn nan mesye. Mesye men, mwen fini. M ap di laprès, lemond an swa, a tout moun k ap gade m la, k ap swiv mwen la, chèf la, li p ap bay vag, li p ap bay vag e li p ap bay lege osi. Nou mete, nou mande Leta ayisyen fè tout sa l kapab akonpanye nou. Oubyen, si l pa vle, kòm chèf la deja goumen 15 jou la deja n ap goumen avèk vòlè sa yo, Pè Lebrun, li se chèf vòlè a, nou mande yo ban nou yon souf. E nou mande tou, pèp Bit Bwaye, Kwadèmisyon, Chada, Wout Tè, retounen lakay yo. Paske lakay nou nan men nou. Nou pran kontwòl zòn nou ankò. E nou reprann ankò. E nou prann nou pap bay li ankò. Mezanmi, Bit Bwaye, moun nan mache Kwadèmisyon yo, tounen lakay nou. Moun kap pale a nou konn kiyès li ye. Nap tann nou. Retounen lakay nou. Paske kontwòl zòn nan nan men nou. Nou re met pè de deyò ankò. Herby, Ernst, Take your me. Chario Kazimi kòm sipòtè nèg sa yo. Chario mechan wi. Yo di konsa chyen an pa pran bal, li blese, pale pèp la kòman sante chyen an ye. E misye konfòtab paske misye avè nou la e pa tout moun kap ka wè misye, misye la, chèf la la. Sèlman nap di moun yo tout sa rezo sosyo yo ap di yo se manti, chyen mechan la avè nou. E chyen mechan an la avè nou. E chyen mechan an la avè nou. E li ankò avè nou ankò. E n ap tann popilasyon an retounen lakay yo. Ayibobo, ayi. Nou menm, nou menm bay chyen mechan, se sosyal nou menm nou te toujou ap fè. Nou pa janm nan vòlè, nou pa janm nan kidnapin. Jounen jodi a, gon pakèt bann politisyen ki bezwen chita avèk chyen mechan, tout tan vle chita avèk chyen mechan la, pou yo mande l pou l ba l konkou nan eleksyon ki pral fèt. Daprè sa chyen mechan toujou ba yo, chyen mechan pa janm ba yo bon vrèman vre. Jounen jodi a, gen Yves Léonard, mèt Kingdom Hotel, gen Chariot Casimir, gen Rosemila, ainsi connu. Se son de pèsonaj sa yo ki mete nou nan tout sa nou ye a k ap ba nèg yo de minisyon, zam pou vin atake nou, vin vòlè nan zòn nan, touye pitit zòn nan, touye granmoun, fè vyòl. Jounen jodi a, m kwè ke jodi a gen 12, anviwon 12 a 13 jou depi ke nèg yo vin asasine nou, boule kay nou, boule machin nou, touye moun. Ebyen, nou menm, nou di, nou p ap bay vag, paske nou menm, nou pa vòlè. Se sosyal n ap fè. Nou menm, nou la pou le byen, nou pa la pou le mal. Si jounen jodi a, politisyen, politisyen, m kapab di, jounen jodi a, ki fè 100 moun koule, vyòl ap fèt, anpil kay kase, anpil kay boule, jounen an se gras a politisyen sa yo ki bezwen al nan eleksyon pou komin Taba, ki te vle negosye avèk bòs la, ke li pa t vle. Se pou sela ke li ranfòse nèg lanmò 100 jou yo, ba yo dè bagay pou vin atake nou. Ebyen nou menm nou se pitit Bondye. Nou menm, viktwa e pou nou li ye, se pa pou yo li ye, paske nou pa konn fè byen. Ebyen, n ap di, n ap voye tout senpati nou, tout mè kodoleyans a moun ki pèdi fanmi yo, zanmi yo, ki pèdi byen materyèl yo. Ebyen, n ap di, nou voye yon kodoleyans ba tout moun sa yo ki pèdi fanmi yo. Tout moun ki te deyò, tout moun ki te deyò, n ap mande yo pou tout moun rantre lakay yo, paske panse ke gè a fini e n ap pran kontwòl sitiyasyon an, n ap pran kontwòl tout zòn nou ke nèg yo te kraze a. E nou mande kolaborasyon tout moun, otorite, leta, lapolis, pou ki ede nou fè travay la. Paske Vòlè sa yo pa ka vin ret nan zòn nan. Si vòlè sa yo, kidnapè sa yo, nou p ap sisire yo nan zòn nan. Jounen jodi a, se yon gran jou pou nou, nou gen viktwa sou yo, paske nou evakye yo jan nou dwe evakye yo a. N ap mande Leta peyi a, otorite peyi a, Premye minis lan, Ariel Henry, pran responsablite w ak 400 mawozo k ap domine yon peyi, k ap domine 2 komin. M ap mande Ariel Henry silvouplè pran responsablite nou an chaj. Nou konnen ke nèg 400 mawozo yo te rekipere yon pakèt zòn nan men chyen an. Èske nou vle chyen an gentan rekipere zòn sa yo? Wi, nou gentan rekipere tout zòn sa yo. Zòn But Bwaye, Kwadèmisyon, Marikay, Papo, tout zòn sa yo te gentan nan men nèg yo pandan ti jou yo te ap fè gè avè nou an. Men gras a Dye, gras a Dye, nou rekipere yo. Ou di gè a fini e ou fè yon apèl ansanm avèk popilasyon pou yo retounen lakay yo. Èske nou chita pale ansanm avèk nèg 400 mawozo yo pou gè a kanpe? Tande, nou pa gen okenn rapò avèk nèg 400 mawozo. Nèg 400 mawozo se vòlè. Nèg sa yo se piye yo vin piye, yo vin bwote pou y ale. Ou ka imajine w, nèg yo antre nan yon zòn, swadizan di se zòn yo, Pè Lebrun avèk Pekyòmi, Ens avèk Èbi. Mesye, nou mechan menn. Nèg yo vòlè tout bagay nèt. Kòman nou fè konnen gè a kanpe si nou pa chita pale ansanm avèk yo? Non, nou pa gen rapò avè yo monchè. Nou pa gen okenn rapò avèk vòlè. Jiska prezan nou gen sitiyasyon zòn. Nou gen kontwòl zòn. Alò nou gen kontwòl zòn jiska prezan. Yeah. Nou pa gen okenn rapò avèk vòlè. Men nou va mete plis estrikti, plis sekirite pou ke nèg sa pa antre